E pou maten mèkredi 26 desanm 2018. E zanmi nou di w bonjou, kisa ki mennen w nan maten deba jodi a? E bonjou Josué Lexidor, bonjou e Pierre Matata tout, e bonjou tout zanmi oditè oditris e maten deba. Mwen se Ernest Camille, mwen se kowòdonatè Collectif des anciens élèves de l'école nationale Cornillon Grand Bois. E sa ki mennen n nan radyo a maten an, e li pa osi fasil nan koutim nou, nou menm Ayisyen, pou nou onore moun ki fè nou sa ki bon oubyen moun ki fè byen pou nou. E nou menm nan Collectif des anciens élèves l'école nationale Cornillon, nou te wè jije nesesè pou ke moun ki kenbe men nou, montre n fè ti baton kanpe, ti baton kouche, montre n konte de 0 a 9, montre n A, B, C, moun sa yo jounen jodi an, ki montre n chemen an, menm jan e de regrete memwa e reveran pastè Telor te di, pwofesè yo montre n chemen an, nou rive avoka, nou rive enjenyè, nou rive kontab, nou rive tout bagay nan sosyete a, n ap fè kòb, nou gen machin, nou n ap viv nan liks, yo menm ki montre n chemen an, yo pèdi. Yo pèdi paske e jan de moun sa yo, pa egzanp, nou ka konnen nan ki kondisyon yo edike nou e fè fòme dè jenerasyon, yo menm yo pa gen moun ki panse avèk yo. Nou menm ansyen elèv lekòl nasyonal Kòniyon, nou te di li enpòtan moun sa yo avan yo mouri, se vre gen nan yo ki deja pati pou loryan etènèl e ke nanm yo repoze nan lapè, men sa ki ankò vivan yo, nou di li enpòtan pou ke moun sa yo nou montre yo enpòtan nan sosyete a, yo gen valè nan sosyete a. E nou repètorye o nonb de 28 e moun ansyen direktè a pwofesè ki te deja pase nan enstitisyon sa ki se Ekòl Nasyonal Centre-Ville Cornillon e pami yo genyen 7 ki deja mouri jan n sot di an, gen ankò gen 17 ke nou retrase, nou jwenn tras yo, nou rankontre yo, nou pale avè yo, nou rele yo, nou chita ansanm avèk yo, genyen 6 nou pa ka jwenn tras yo paske se de pwofesè ki te sòti lòt komin nan lòt depatman ki te al fè lekòl Kòniyon. E aktivite onè e merit sa a, nou konte fè l 2 janvye, mèkredi 2 janvye, akote de 2 zè nan aprè midi, e nan lokal radyo Kòniyon FM, radyo kominotè Kòniyon FM, nan vil Kòniyon, nou konte onore moun sa yo, nou konte fè moun sa yo santi nan sosyete a yo gen valè. Pami moun nou gen pou nou onore, se de moun, m te kapab di moun ki, m te kapab di ki yon kote. Imajine w, pwomosyon 65 a 2000. Se de ti granmoun nèt. Se de ti granmoun. De moun nou kapab di ki ap viv yon bon vye tan yo, men ki bon vye tan? Se lè n konsidere kòman lekòl, se de moun ki te konn ap touche 150 goud, 250 goud. Sa vle di yo pa ka fè anyen vrèman. Gen Marguerite Pierre, Olda Merilan, Nicodème Mardy, Agneau Pierre, Ené Madi, Claude Chaleus, Roger Océan, Antoine Rival, Boit Alistan, Pradel Plaisimont, Ignace Mardy, Honoré Carzimi, Émile Guerrier, Romaine Desconstant, Gabriel Stephen Sanon, se yon ansyen direktè, yon ansyen ex-depite tou, 45èm lejislati. Genyen e Marie Roseline Cadet, Charmante 12. Se 17 moun sa yo ke nou retrase. E pou m di w, lekòl nasyonal Kòniyon se yon patrimwàn, men li, lèse m di w, se yon lekòl ki konstwi dan lèzane 50, men jiska nan minit n ap pale la ki twouve l nan yon kay prive, nan yon mezon prive, pa janm konstwi l, Leta pa janm konstwi l. Nou kapab voye yon gwo kout chapo pou direktè aktyèl lan ki se Lucien Roselt, ki kote kay la twonpe solèy men li pa ka twonpe lapli, imedyatman lapli pare nan moman pluvieux yo, yo oblije fèmen l, yo oblije fèmen l. E, pa egzanp, se tout jounen li oblije la, pase ap fè yon efò pou wè kòman timoun yo ta aprann nan kondisyon. Men Leta toujou peye lokal sa a? Bon, li wi, Leta toujou peye l, se yon patikilye ki te bay, te lwe l a Leta. Pou m di w, nou menm nan kad onè e merit sa a, nou p ap sèlman rete la, n ap gad, n ap fè pledwari bò kote ministè edikasyon nasyonal pou wè kòman li kapab rive lekòl sa a ki date de 1950 a no jou ki nan yon sitiyasyon lamantab, kòman yo kapab rive konstwi lekòl sa a pou popilasyon an. N ap mande ansyen elèv yo tou ki sòti, ki, m te kapab di, moun sa yo fòme, yo sesi, yo sela, jounen jodi a yo vwayaje, yo ap viv lòt kote, pou yo pote kole avèk nou, pou n onore ansyen pwofesè sa yo, ansyen direktè sa yo, men ann eseye gade kòman nou kapab rive fè presyon sou Leta, bay patisipasyon pa nou nou menm tou, pou di Leta men sa nou genyen, nou jwenn tè, nou menm nou bezwen 2 milyon pou yo konstwi pou nou. Oubyen nan espas la tou, n ap jwenn avèk patikilye sa, kòman l te ka fè n jwenn espas la pou n konstwi pou yo. Paske se yon lekòl ki trè egzigi. Ok. Kòman depite an, depite zòn nan, nou konnen se kòman li kontribye nan kòman li wè aktivite an. Trè byen. Fò m di w maten an mwen resevwa, kolektif lan resevwa e apèl li ki di nou li apresye inisyativ lan, li konte patisipe ansanm avèk nou. Se depite Raymond Rival. Nou genyen lameri ki rele nou yè ki di nou yo apresye, paske yè nou te nan kèk stasyon sè ki di nou yo apresye inisyativ la, e an lokirans majistra Balaguer Bertho, li di l ap pote kole ansanm avèk nou. Nou ekri 3 senatè Lwès yo, e Jean Renel Senatus, Antonio Cheramy, Patrice Dumont, fòk mwen di w se 2 moun kòniyon, nou pa p rantre nan politik non, men kòniyon si mesye yo bay, kòn. Si yo rive kote yo rive la, kòniyon jwe gwo bagay pou yo. Ou konn sa trè byen, trè byen. E nou ekri ministè edikasyon nasyonal, ou konnen fòk se yo menm. Paske jis nan minit n ap pale a, nou gen akize de resepsyon an, men nou poko gen kenn feedback de Pierre José Agénor Cadet. Nou te rele responsab kominikasyon an, li di nou li pa isi. Nou rele chèf kabinè a, yo te ba n kontak, li di nou li pa isi, nou pa konnen kisa k ap fèt. Men aktivite sa a dwe jwenn sipò yo. Nou ekri tou komisyon edikasyon nan chanm bas lan, e Kettel Jean Philippe, bon yo poko rive sou nou. E nou konte tou akote de sa pou nou ekri komisyon edikasyon nan sena. Nou ekri prezidan an, prezidan Lambert, nou ekri prezidan Lambert jiska prezan. Non, pou nou te ekri Kado, Kado, bon, senatè Kado. Denis Kado, bon, malerezman, men nou ekri, si nou ekri chanm sena, m panse yo ka pale byen. Denis Kado ka li, si l ap tande nou ka fè entèvansyon pou wè kisa k ap fèt. Kòniyon, nou gen pwoblèm patrimwàn. N ap pwofite de menm okazyon sa pou n gade kòman nou ka mete kanpe yon bibliyotèk anndan komin nan. Se pa yon bibliyotèk. E jan n sot di la, ann di patisipasyon premyè la oubyen sa n te kab rele kontribisyon premyè la se ansyen elèv lekòl nasyonal Kòniyon k ap viv anndan komin nan, k ap viv nan Pòtoprens, nan zòn anvwazinant yo, k ap viv aletranje. Nou lanse mesaj la avèk yo pou pote kole. Nou gen yon komite ki fòme pou sa. Komite a gen ladan l trezò, moun ki responsab trezò, trezò lan se Francky Saint Fleury. Francky Saint Fleury, telefòn li se 33 77 61 41. Li gen yon kont moncash, moun ka rele l pou patisipe, se 38 26 40 38. E Ann repran nimewo ankò. Ok, e nimewo Francky Saint Fleury, se li ki responsab trezò, se 33 77 61 41. E li gen yon kont moncash, yo ka rele tou sou menm kont sa pou bay patisipasyon, kontribisyon yo, sa depan de kote yo ye, 38 26 40 38. E nou menm, telefòn pa nou, ki se sèvitè nou, Ernest Camille, se 34 26 60 60. 34 26 60 60, 32 63 10 10. Nou remèsye tout komite KAENAC la k ap fè yon travay trè espesyal, tout manm KAENAC e tout lòt moun nan KAENAC, nou pa ko, nou pa, sa di, trezò a pa gentan ba nou efektif moun ki deja kontribye, nou pa vle fè jalouzi, men tout moun, yon fason ou yon lòt ki konnen yo deja kontribye, n ap di yo mèsi e n ap di gon seri de ti granmoun nan se pwosè sa ki Pòtoprens, fòk nou jwenn mwayen pou nou omwen lwe yon machin pou monte ansanm avèk yo, paske se de moun pitit yo pa kite yo rete anndan komin nan, paske sitiyasyon vrèman difisil, yo Pòtoprens, nou bezwen pou nou ta jwenn omwen yon machin pou kapab al ansanm avèk yo. 2 janvye, n ap tann tout moun nan lakou radyo Kòniyon FM pou vin selebre, pou vin onore popilasyon an. Nou remèsye mesye pou gwo travay n ap fè nan peyi an, k ap fè vwa lè san vwa rive kote yo ta dwe rive, e nou remèsye tout moun ki deja ap tande nou. Mèsi mesye. Mèsi enfiniman. Bòn fen dane. N ap di w mèsi epi bon, felisitasyon pou inisyativ lan. Epi nou swete yon lekòl nasyonal ki la depi lèzane 50 ki pa gen lokal. Donk nou swete ke Pierre Josué Agénor Cadet tande sa e prezidan komisyon edikasyon an, Kettel Jean Philippe, enben li mete nan bidjè a, paske nou konnen bidjè a la li nan diskisyon, y ap travay sou li nan chanm depite an, kote ke yo pral genyen pou vote dokiman sa a. Esaïe. Natirèlman, e palan de edikasyon nasyonal, gen yon kesyon de sibvansyon yo bay paran, ok, paran ki gen difikilte.